Nou konnen ti nèg m te di nou fek vini avan ya. Di, devine ak kiyès li gentan ye. Misye pral marye a Jessica, mesye. Mesye. Mesye, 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 imajine misye fek vini, misye pa konn anyen. Se sa nou vle, se sa n ap kite pou nou. Antouka, mesye, n ap mobilize, sa nou fè, se nou konn sa. Ebyen, kite nou, mesye, kite nou, n ap pale. Lè m pase pa e lavi m fè koulaj mwen. Kisa w fè konsa menm? Pa di m se Jessica k ap domine w non. Non, Jessica non p ap domine m. Ebyen pa de sa, nèg yo te di yo t ap rive kote nou la. Lè sa nèg yo poko rive toujou. Y ap vini, n ap tann yo. Se yo rive. Oh, ti mesye blòdè m yo. Sa fèt kòmandan. Sa fèt kòmandan. Ak gen nèg pa nou. Chita non mesye. Chita non sa ye. Sa ki byen. Nèg k ap gade lavi a. M wè misye ap pale la, misye di konsa se li menm ki pi fè moun nan baz la, se li menm ki manje plis moun nan baz la mesye. Antre plis moun nan baz la? Wi. Willy nan fèzè monchè. Willy nan fèzè paske nòtrefwa misye ap pale nan baz la di li gon fi ki pran 50 mil goud li ki sove a 50 mil goud li. E kounya epi lap pale de li mèt manje plis moun nan baz la. E anplis tou, e pandan moman wikenn nan la, konbyen fanm ou pase? E 2 janvye avè avril la la, konbyen fanm ou antre nan baz la? M antre a pouvou. Ah monchè, bon ou konnen nan baz la la, pa gen ni 2 ni 3. Ou konnen, e se mwen menm ki nimewo 1 nan baz la, apre se Ti Manno. Ou ka di nou pi bon ke Gary. Mesye, Gary, se verite Gary, se pou fè yon ti jan bagay wi menn, paske m pa konprann nèg y ap di yo pi bon pase w bagay. Sa k pase menm? Monchè, fò m di w byen, de nos jours mwen menm, m vin analize bagay yo yon lòt jan. Sa fè, m te tchoul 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 tchoul, m vin wè sa pa reyalize anyen ankò. Paske, se sèlman nan peryòd sa pou Willy te ka ap kanpe devan m konsa pou l di li pi bon pase m, li pi bon pase tout nèg. E yon Willy tout nèg konnen, ah Willy, atche! Bon mwen, m vin reyalize mesye nan lavi a, si yon nèg se konsa ou rete nan brase nan lari a, ou gen dwa pa janm itil tèt ou anyen. Paske m gade mesye, nou tout blòdè lari yo nan. Jessica. Oh sista chérie, dat m pa wè w sista, kòman w ye mwen sista? Gade jan w bèl. Mwen byen, mwen byen sista. Waw. Chita pou nou pale sista monchè, ou konnen cheri se nan men bagay yo ye, ou konnen. Sista cheri sa w regle menm? Gen 3 mwa depi m isi a m pa janm wè w. Sista m la m anfòm, m pa gen tan cheri, ok, se sèl pwoblèm tan ki fè nou pa t janm wè. Ou konprann sa m di w la? Mwen pa gen tan, mwen toujou nan ti biznis mwen. Ou konprann sa m di w la men? Pwoblèm tan ki fè nou pa ka wè. M pa panse wè m non. Ki mal m te fè w? Se pa sa non sista, m gentan di w sa wi cheri, pwoblèm tan, mwen pa gen tan. Si m te jwenn yon travay 2000 goud oubyen 3000 goud pa kenzèn m t ap pran, paske m pa janm jwenn anyen depi lè m vin Miami. Ou menm sista cheri m pa travay ok, m pa travay, mwen plis travay nan lari a, m plis fè lajan m fasil moman la m fè lajan m nan lari a m fè l men m pa travay. 2, 3 mil goud sou chak kezèn cheri, di m sa m ap manje, m ap met rad sou mwen, m ap peye kay, tout bagay pou m rezoud nan Panyòl. Mwen p ap tann 2, 3 mil pèso. Mwen menm si m te wè mwen t ap enpòtan, sista. Ti kola m gen la sista, w ap bwè l avè m? Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non sista. Dakò, pa gen pwoblèm. Li bon bon. Konn viv Sendomeng sista. Fò reziye w. Apre sa di m non sista. Mache pou konsèy. Fè m te ka di w bagay yo kòmanse konplike la menm. Ou konprann sa m di w la? Paske pou le moman koulye a la, m anvi kite tout vi m konn ap mennen yo, m anvi poze m, m te anvi jwenn yon moun serye pou m fè vye bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la wi? L ap bon anpil sista, sa enpòtan. Lari yo nou mele paske nou pa gen nou pa gen travay, nou pa gen lajan, nou pa gen fanm nan kay, nou la, nou tout chagren paske fanm yo yo avèk nou e se lè nou gen mwayen pase imajine w nou la men nou reyini jodi a men imajine w Jessica pa menm pase bò kote nou fò nou fon kalkil mesye pase mwen m reyalize yon bagay si yon nèg pa panse ak tèt ou gen pou mache atè ou gen pou mache atè se sak fè m wè tou mesye yon nèg fò w fè tout sak depan de ou. Pandan wap viv ou fè de bagay kòmsi ki ka itil ou pase m wè vi lari a pa itil mwen anyen mwen m deside tou senpleman pou m deziste nan vi. Wi, aktyèlman la, mwen gentan achte yon sola, mwen pral fè yon kay, m gentan achte tout bagay mwen, sèl men m poko met nan kay la cheri. Lè m fini la m bezwen yon bon ti gason byen serye pou m fè vi m bagay sa yo, m pa nan lari ankò, m anvi poze m. Pase mwen kounya m panse lari a pa gen anyen serye ladann cheri. M ta byen kontan sista si w ta deside w pou kite tout sa w te konn fè yo. Li t ap enpòtan anpil. Menm mwen m wè l t ap fè m byen sista. M t ap renmen sa anpil sista, m t ap felisite w. Mwen antoulèka sista m ap gade pou m wè kòman m ap fè l. Kòman w fè gen nimewo telefòn mwen tonnè? Kiyès ki fout ba w nimewo telefòn mwen? Chye. Kòman w fè gen nimewo telefòn mwen tonnè? Kiyès ki fout ba w nimewo telefòn mwen? Sista. Chye. Kòman w fè. Wouch. Alo. Kòman w ye? M anfòm e ou menm de sa w ye kòman aktivite w ye ou manje? Wi m manje wi pa ou menm ou manje? M manje m te manje pou ou wi èske ou manje pou mwen? Wi m te fè sa. Ah sa w te manje la? Mwen menm mwen te manje yon bon ti diri, sos pwa, vyann, epi m bwè ji. Bon ok e depi semèn nan ou konnen koz kowona mwen pa pase wè ou non bon mwen jije bon pou m te rele w pandan aprè midi a la pou m te fè yon planifikasyon jis pou nou ta fè yon ti sòti ansanm pou n te ka planifye sou avni nou sa w panse bebe? Pa gen pwoblèm non cheri, kilè w ap fè sa? Non kounya sa pral depann de ou menm paske mwen gen yon bagay lakay mwen. Mwen toujou se fi a se fi a kap banm tan la epi mwen menm poum kreye tan pou li se ou menm ki lespri mwen se ou ki panse mwen tout se sa se ou menm ki enspirem m oblije ale sou mach ou pou dim kilè kap bon pou ou epi mwen menm poum deside. Men pa gen pwoblèm non, lè m prè map diw. Nan kilè ou panse prè la semèn nan oubyen semèn kap antre a? Li kapab sa wi. Men kijan nap fè la pou nou nap rete an kontak wi la pou nou ka bon panse sou sa aswè a epi map rele w. Mwen pa gen pwoblèm non, map gentan di w. Sista chérie, sa se yon zanmi m ki ap rele m la bèl sa. Ti frè levanjil la. li pa wè, l pa tande, se nan mwen menm li wè cheri. Bon, m poko konnen. M pa konn si m ap pran chans mwen. Li pa twò mal non, bon ti gason. Byen bon ti bagay, ti bagay malè. Byen tranpe, byen abiye. Konnen. M ap pran chans mwen, m pa konnen kisa l ka itil mwen demen si Dye ve. Men m poko fin kwè si m ap kite lari a rapid konsa non, pandan m ap di w sa. Ebyen sista cheri pran chans ou. Toujou ede m pou m jwenn ti travay la. M ka degaje m. Se sa sista. M pa kwè m ap rete non, m ap tou ale paske m gon bagay m pral regle ki trè enpòtan. Kòman sa m di nou? Fòk mwen ale. Ebyen ok sista, bon m ap mete w deyò. N ap toujou rete an kontak sista. Wi sista, ou konnen ou gentan gen nimewo m cheri, w ap Ebyen ok. Pa pwoblèm, sa m di w la. Ya. Antouka mesye, mwen menm, lè w wè m di nou yon bagay mesye, se an fonksyon de refleksyon m fè. M fè anpil kalkil de sa. Paske lè m reyalize pa gon nèg ki nan gwoup la la k pa ka di m yo pa gon move temwayaj de fanm. Swa yo sove ak yon 50 000 peso pou yo, si m ta pran le ka de nèg ki pi jènjan an, m ap pale de Willy, swa yo touche 30 000 peso nan samdi, lè pou yo rive nan lendi yo pa gon goud, swa yo di w madanm la yo se, non mesye, bagay la pa konsa. Hein, ann imajine nou byen pou nou wè. Yon nèg ki rete sèlman, w ap touche 30 000 peso samdi, nan lendi ou pa ka jwenn anyen, se deja yon bak pou ou. Yon nèg ki te fè yon moun yon ti konfyans, li antre li pran yon 50 000 peso pou ou, se deja yon bak. Si se konsa w prale, kilè w ap moun? Kilè w pral di w se yon moun ki ka itil tèt ou? E imajine w la pa w, si w ta fè yon ti malad la ba w, sa k pral pase w la? Ou pral tonbe vilnerab nèt menn. Antouka patnè m, jan n ap pale konsa, jan nou ou mwen avè Ducasse nou pwograme a la, E kounya eske nou nap lage baz la oubyen nou kite mwen menm a Willy mwen m pa gen pwoblèm non mwen map degajem mwen met mwen yon sèl frè m map mete mayo apa. Nèg yo pa jwi lavi yo menm, nou menm nap jwi lavi nou. Paske mwen m pa konn kilè map mouri m pa konn konbyen m rete non mwen. Pandan se tan map di nou sa mesye, se pa pou di se lage map lage nou. Se pa pou di se lage map lage nou men jan m te konn ap fè vi rete m lan chak jou atravè fi. E mesye nou konn sak ti Kanada. Nou konprann nou konnen ti Kanada se chak samdi ou konprann se boule moun. Mwen menm ti 10 000 pèso, ti 20 000, 25 000 pèso, sa an kadè m boule sa, ou konprann? An kadè m boule sa, men gon lajan m ap regle, m te kite vi sa yo mesye. Epi gon moun pou m fè vi m, ou konprann paske vi deyò a pa itil pèsòn anyen, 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 ou konprann? Ya, de Bondye fè m konsidere tifi a m bon ladan l, m ap marye epi ya mesye m fini. M ap toujou pase nou vizit ak madanm mwen men m pa pral fè yon vi bredjenn ankò mesye ansanm avè nou. Men antouka blòdè, malgre w di sa, m byen kontan kòm ou pral marye. Men mwen menm, wè moman, wè chak wikenn m te konn antre a yon fanm, bon kounye a mwen genlè a 3 m pral antre chak wikenn. Dayè m pap kite vi pa m nan non wap menm. M pap kite l tou non papa. Vi bredjenn nan gon bagay ladan mesye. Gon remak nou pa fè. Se yon vi tèt anba. Nèg la poko renmen mesye li di li pral marye. Kòman w konprann? Se pwoblèm nan sa ye mesye. Nèg la poko renmen mesye li di li pral marye. E si fi a pa dakò? E si fi a pa dakò? Li pa menm koze. Mesye tann, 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 tann. Nou konn sa k ti Kanada. Nou konn sa k ti Kanada. E mwen menm. Banm wè si misye pa gen yon mouchwa nan pòch li. Ou pa gen anyen sou ou nèg epi w ap pale. Antouka, antouka, l'avenir dira le reste. L'avenir dira le reste. Mesye nou konn sa k ti Kanada. E mwen menm, depi w wè m depoze, m pa ka pa bon. E m kwè nan tèt mwen. E kèlkeswa sa w ap fè depi w gen kwayans, ou pa ka reyalize l menm. E ti fanm sa m wè a mesye, sa se ti grenn pa m nan. E Bondye gre mwen mesye, m pa ka pa bon menm. Swiv pou mwen mesye. Men atansyon, m panse ti fanm sa ki avè Jessica, ti fanm sa tchak anpil wi patnè m. Mesye. Ah, ou te wè l tou frè m. Ah, ou te wè l tou. Bon, ok. Misye rantre frè m fò l file zeponn, file zeponn, a tou pou file zeponn. Depi w wè Manno pale, depi w wè Manno pale konsa, se si ke li pase anba moulen an deja. Prekosyon! Prekosyon! Manno, ou konnen se mwen avè w nan baz la ki pi mechan. Menm si ou tande Wilye ap pale di l fè, Gary ap pale, ou konnen nimewo 1 an se Ti Kanada, li pa gen 2. Ou konnen ke premyeman, m anni nan bouda m, dezyèmman, ou konnen ke m gen frèch, twazyèmman tou, e ou konnen Ti Kanada gen moun dèyè l. Ou wè sa m ap di w la, ou pa bezwen pè, mesye, ti grenn sa mesye, se madanm Ti Kanada, mesye. M la pou m wè. M la pou m wè. Antoulèka papa, bon vwayaj. Ou pa bezwen pè mesye, mwen sa m di a, m ap konfime e m ap konfime. Bay misye benediksyon non, bay misye benediksyon, men benediksyon. Ale, w ap bon. Ou pa bezwen pè mesye, m kwè nan tèt mwen, Ti Kanada se nimewo. la baz? M pa janm wè w menm non. Apa w lage nou nan baz la, apa w lage nou nan baz la, m pa janm wè w. Ah, ou konnen, mwen pa gen tan cheri. Mwen pa gen tan. Kòb la. Mwen pa pase la. M vrèman prese. Gen bèl timoun nan. Sa ti fanmi mwen wi, sista, bon zanmi m. Ah, ok. Nou ka lage nou, se nou ka pase. Ah. Vrèman prese la, ebyen pa gen pwoblèm non sista. Sista n ap wè wi. M deplase. Bonswa. Jodi a, si m pa gen byen fè sa m te kapab kontan avè w, m kapab di mèsi Bondye pou sa. Non pa mwen se Ti Kanada. Yo, kòman w ye? Anchante, Ti Kanada, Fania. Fania, ok. Ki jan nou soti? Gonayiv. Gonayiv, ok. Non pa mwen, mwen soti Okap. Bon, jounen jodi a, m te kapab se chans pou m te kapab jwenn kwaze avè w. E se ke depi lè ke m wè m te wè ansanm avèk Jessica, se yon moun k ap chèche ala, chèche k ap fè vi. Men, kòm ou prese, bon, m pa konnen si te fwa ke ou te ka pataje nimewo kowòdone w ansanm avè m, m ta pran sa si li pale ansanm avè w, m pa konnen si sa ap deranje w oubyen w ap di. Non. Poukisa? Li pap bon pou mwen. Poukisa? Li pap fè m byen. Yon bèl timoun tankou w, si w ap vin kwaze avè yon bèl timoun tankou w, paske m ka eseye konprann ke w prese, men pandan se tan m kwaze avè w la la, si m pa gentan fin pale ansanm avè w alèd de telefòn nan, si w ban m kou nimewo kowòdone w, m panse ke e si w ban mwen l, kote mwen ta ale, m panse nou ka eseye kontinye pale. Nan, m fèk kwaze avè w, m poko konn sèl fason pou ka jwenn yon ti pale pa Jessica. Men ou konnen Jessica m pa wè l fasil, m panse ke si w pa ta ban m nimewo telefòn ou ta pote m pi byen toujou cheri. Non. Sa pa pwoblèm cheri, sa pa pwoblèm, ban m di cheri, si tout fwa ke m kwaze avè w ou pa bezwen pè. Rete ap mande pou w jwenn yon moun ke w renmen, nou renmen, menm si w pa rekonèt moun nan, m panse ke si m gen nimewo w nou ka pale lè sa a, m panse ke l ap plis esansyèl, men Jessica gen pou fè vi pa l, ou menm ou gen pou fè vi pa w. Non, m pap ka ba w l. Menm si nou te zanmi, sa pa pwoblèm cheri. Non, m pap ka ba w l. Silteplè manmi. Ou konnen e soti m t ap soti a Jessica, n a rewè ankò. Ba mèsi. Sa. Kòman w ye tande? Byen. M pa kwè e pa sa. E, ou konnen yè swa m rive w? Wi. Rezon k fè m reve w, m pa konn si se yon bit mwen gen nan tèt mwen. Paske lè m nan pwofon chagren yo, ou konprann, e ou konnen lè m gen yon moun, lè m pa gen yon moun bò kote m nan yon pwofon chagren, m oblije rale vizaj ou avèk souri w pou m admire l, epi anvan m dòmi pou m ka santi m alèz, kounya la a m pa konn si se lòt sa k vin nan tèt mwen, sa vin rann mwen reve w. Paske w konnen se ou menm ki enspire m. Nèspa? Ou pa konn sa? Men w konnen m renmen w anpil. Se ta dòmi. Bon ti kanpe non.